Bonjou. Oh, papi, kèl Sa k ba w kou la, Maëva? Kòman w ap aji konsa? Ou pa aji pa vyolans. M pral eseye antre anba l, ou konprann? Bat pou alèz avèk manzè. Pase si, jan m di w talè a, m di w si w pa ka jwenn sèpan an, ou pa ka atake l nan ke, pran l nan tèt. Si w pa ka pran l nan tèt, pran l nan ke. Si n bezwen Dave, ou konprann? Si n bezwen Dave, e nou k ap mache dèyè Dave, 4 je kouche fou nan lari a, p ap janm bon, ou konprann? Se nèg sa yo pou n dèyè, pou yo vin chache konn kote n ye. Sa w ap fè menm, m ap ret la, m ap poste, m ap vin kote w lan, m ap souleye zòn nan la. Ou pral anlè, ou mèt ret la, mwen menm, m ap Sa k pase? Kot 9 milimèt la? Ban m, ban mwen. Kote w prale w ap bezwen zam? Sa pase? Si w pral kot ti dam nan, w pa ka al a zam anlè a non. Ou konprann, si se anlè w prale, ou p ap ka al a zam. W ap ban mwen, w ap oblije ban mwen. Ok. Ou konprann? Kounye a Fabienne, ou pral jere sa la, w ap monte anlè a, met kontwòl. A met kontwòl. Kouzen, kouzen. Ah, kouzen, men, depi maten m ap tann ou, men. Ah, ou di m depi maten, ou te di m tcheko m tcheko, papa. Ah, men gad kilè l ye, men. Solèy la gentan byen cho, men. Kite sa, kouzen. E, apalan de sa, kouzen, ou jwenn til lan, men? Bon, sa, men. Bon, nou konn yè swa n ap pale, men, men kilè pou n ta gentan jwenn li la? Mwen petèt sa m te rele w pou n al jere bagay yo, men. Sa w panse, sa n ka fè, men? E pou di mwen, men, nou pi rap ke mwen, men. Yo! Kouzen, mwen menm, sa m te vle fè, men, M te di w sa deja, m te di w depi w cho, depi m cho, w ap cho. Non, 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 silteplè, ban mwen mwen. Kòman sa, kouzen? Kounye a la, kouzen, sa n ta fè la, se ka ougan pou n ta ale la menm, pou n ta met yon ti pwen sou nou, bagay, pou nèg yo bliye nou. A monchè, ki bagay ou ka ougan sa w ap pale m la, kouzen men? A monchè, m pa nan bagay konsa menn. Wo nivo pou batay a nèg yo? E pa, kòman ki batay m pral nan batay a moun, jis prete yon kòb. Y ap tann mwen pou m remèt kòb la. Èske m di m p ap remèt li? Mwen menm, m konnen w pa konn kenbe zam. E mwen k konn kenbe zam. Kenbe zam nan kòman? Sa m bezwen nan bagay konsa? Monchè kouzen. A kouzen monchè, m pa renmen sa w di m nan ditou monchè. M prete w kòb, m ap remèt li m fini. Ok, sa n ap fè kounye a kouzen? Monchè, sa m te ka fè la, se kot tonton m nan pou m ta ale pou m tcheke sa. Pa bliye, gen dezyèm chèf la ki se Junior. Sa yo pa manje anyen frèt non kouzen. Dezyèm chèf kòman? Kouzen wè depi nèg sa yo jwenn ou frè. E mò. Nèg sa yo pa gen pitye pou moun. Dezyèm chèf kòman? Nèg ap travay nan leta? Kouzen depi m di w dezyèm chèf, ou konn jan Ayiti ye deja kouzen. M pa bezwen di w. Ah kouzen monchè. M pa rete kwè jenòm menm si yon fi ta fè w yon bagay pou ap leve men sou li nan lari a non. Oh. Talè, ou ki te fè koka pou li? Ou whatever ou pa bezwen konn sa. Ou pa bezwen konn ni si se mwen ki te fè l, ni si se yon lòt moun ki te fè l. Sa e madanm mwen wi. I'm so sorry. I'm so sorry. Nan yon lari? I'm so sorry pou madanm mwen ki fè m ou gen pa wè sa e yon koka m jwenn bò kou l wi. Men se ou ki fè l, di m e ou ki fè l ou fini. E menm lè ke se mwen ki te di e mwen ki fè l, sa w ap fè? Enben ou ki mayegwen an. Whatever, sa w ap fè? Mache. Fò m ta jwenn sa wi. Fò m ta jwenn sa vre. Maeva kote w al la? Kijan kwè kòmsi w ap pale yon bagay ou fè m flou. Kouzen, kouzen, talè ann kite sa kouzen, n ap jere sa n ap jere a. Paske lari an pyeje la menm. Non men kòman, w ap pale avè m e kòmsi w ap voye tèt ou gade agoch adwat. Si m nan bagay di m kouzen, men m pa konn anyen non. Kouzen, ann ale mouche, e pa sa n ap jere kouzen, ann ale mouche, n ap jere sa n ap jere a non menm. A men m pral, m pral, m pral, m pral kot tonton m nan pou m ka jere sa epitou pou n wè sa n ap fè. Kouzen ann ale mouche kouzen. A ann ale non pa gen pwoblèm. Ann ale, ann ale kouzen. N ap rive kounya. Kounya kot ti misyon bay Faby fè a la menm kot ti misyon bay Faby fè a kounya se mwen ki dezyèm chèf nan yon baz kounya map sal vès mwen menm map pran lari menm pou m nan bay pou ti sòlda fè. Zòn sa m pa twò konn zòn nan menm pa blòk mwen non pa blòk mwen non. Ouff! Mesye! Ou pa bezwen kriye ankò cheri, ou pa bezwen kriye bay sa. Men m pa wè rezon poukisa jèn jenòm sa ap baw kou nan lari a la a. Li tèlman jalou, ou konn tande jalou? Men m ka konprann, m ka konprann moun nan jalou. Sa ou fè la? Vini non. Kòman w vin la pi bon mari sa w gen nan mache sa? Se la? Kounye la. Sa gen la? E pa de bò machwè m gen cheri. W ap di sa èske sa? Pou mare, li pa tou lè de mare? Ah, ok. Sa w gen la? Mal mouton m gen. Bon. De tout fason, nou p ap tèlman rete, donk se paske mwen te bezwen retire w anba men jenòm nan, paske m wè si m pa fè sa, li te ka deranje tout kò w. Oh wi, li t ap bat mwen anpil. Se toujou konsa. M kwè ou bliye m. M retire linèt lan pou pi klè. Èske w sonje lè w te chita anba avèk demwazèl lan lò? M pa te vle kite l non se bas ede. Men lè m vin reyalize. Bonswa madam. Bonswa madam. Eskize m de tout fason, m pa konn si sa ap deranje nou pou ta fè ti chita avèk nou silvouplè. Non cheri sa se ou ki ye, ou ka chita, ou pa deranje nou. Mèsi. Ah ok, m wè kiyès kounya. M kontan rewè w ankò wi. Mèsi, mwen menm tou. Dakò, se pi wo a m rete. Kenpòt lè nan baryè nwa nimewo 17 la, nenpòt lè. Nan baryè sa la? Wi la. Nenpòt lè ou ka frape ou mande pou Maeva. Maeva? Wi, se ki non w menm? Mwen menm se Fabienne. Dakò, m kontan wi. Ebyen ok boubou. Dakò, m kontan rejwenn ou. Ebyen ok boubou. Dakò. Ok, mwen m tou fè sa. Kòm ou idantifye m. Wi. M tou wè l epi mwen menm m ale. Dakò. Ebyen ok boubou. Sa k pase menm? Ou pa renmen manje la? M manje. Lè w vin la se yon kesyon manje. Ou poko menm chita gade. Ou chita ap mande m manje. Lè m pa mande w manje a, sa m pral mande w? Mande w fanm? M gentan twò alèz avè w, m pa bezwen fanm. Fanm, ou ta mande m fanm. M pral mande w fanm nan, bon m gentan alèz avè w. Cheri, ou ki pral manje ap si anndan la wi. Ou di m, bèl. Ou di m sa e mal mouton. M pa bay sa sou mal mouton menm non. Men cheri, pou wè. E timoun piti l plis. Èske w wè mal mouton la? Mal mouton wi. Mal mouton ou wè oubyen bagay ki bande vizaj mwen? Ebyen sak fè l bande m dedan w di m mal mouton, m pa di l mal mouton non mwen menm. Bon pou wè bò machwè m moute wap di konsa l pa mal mouton. Non m wè bagay la gon pil ple de tras tras ladan l sa e mal mouton l ye? Kote ti manbo, ti manbo, ti manbo a? Ki ti manbo sa? Ti manbo k la avè w la, kote l? Oh ou pa konnen e Patricia ki t la? Enben sa sa Patricia ye? E pa manbo l ye, l pa konn gen lwa? Bon ou byen konnen wap vin pran pou li a, bon l konn gen lwa vre. Nan kisa wap mete m la? Kòman nan kisa wap mete m la? Monchè ann al banm manje a. Avèk bagay ti manbo wap vin pale a. Ann al banm manje a m manje. Ou konnen manman lavi m ye depi m vin, m gen lontan m pa pase la. M gen lontan m pa vin la, ou konnen manman lavi m ye depi m vin la fò banm yon ti bagay m pase la. Menm lè m pa ka moulen machwè m twòp. Ou poko janm di m sa w gen bò machwè a non. Mal mouton. Mal mouton? Wi. Mwen menm m pa wè bagay sa sanble a mal mouton mwen menm. A kisa l sanble? Mal mouton? Mal mouton sa ye? Cheri ban m di w. Ou wè gade wè si w pa vle m vire do m m ale m kite manje a nan men w. Gade pou manje w ap manke m dega konsa. Manje w pral ban mwen pou w ap fè sa. Ou mèt bay vag, ou mèt brèf a sa wi. Ah monchè kouzen, jan w wè m di w la la menn, lè m si ke tonton m nan ap ban m kòb la menn. Monchè. Nan ban m bay sa a menn, pa vin fè tèt cho non papa. Monchè. Pitit m gon zen pou ou wi. Ki zen ki la? An palan de Maeva. Ou konnen li te renmen a Sebastien? Wi m konnen Sebastien se bon mennaj Maeva. Ah bon mennaj. Bon l gon nèg ki rele Dave tou. Sa w di m la? Wi sè m. Tifi sa tèlman pa bon. Oh poukisa l pa bon la menm? Men oh. Kòman ou ka fè konprann pou yon jèn fi gen Sebastien epi tout tan sa avèk Sebastien epi li renmen ansanm avèk Dave tou? Talè, sa k pou w li avèk Dave? Men cheri, li te vin pale ansanm avè m, li twouve sa l fè a pa bon, men mwen menm menm di se yon lòt. Ou konnen m renmen zen. Pitit, a m ba l ti konsèy, m di l sa, ou konprann, m pa twò mete l Konsa, konsa, wi. Men lè l vire m tonbe griyen dan sou li, manzè tèlman pa bon, tifi sa pa bon. Oh, jan m te wè manzè yon ti jan fèmen fèmen pou tande. Fèmen? Sa w pa konnen pi gran pase w sèm. Berlinda, wè si w pa vle amitye m renmen avè w kanpe jodi a, al pran manje a pote ban mwen tande dayè m byen grangou la. Se pa pou 100 rezon m te siye bouch mwen nan do isi an lè m ta prale. M fè lontan m pa vin la men m gentan konnen w. E poutèt sa wè, ou wè ti manbo bay pou Patricia a. Ou wè m vin la m byen kontan l pa la. Dayè m sipoze gon, m sipoze gon plat espesyalman pou mwen k chita la. Talè, kote w sot ak bagay sa? Depi talè a m tande w manbo, manbo. Kiyès ki manbo? Gen manbo isi a? Patricia poko janm pran lwa sou ou la? Kote w jwenn pawòl sa? An Patricia poko janm pran lwa sou w la, enben yon bon lè l ap rale kouto sou w la w ap wè l te gen lwa. Tande baz, pran swa pawòl ou a tande baz. Enben ok, w ap plede pou li e menm nou menm nan. W ap toujou pa gen lwa tou. Al dèyè manje a pote ban mwen non Ebyen tann mwen, wi e dèyè manje ou vini tann mwen m ba w manje a. M gentan konnen gon pla spesyalman k sere pou mwen la. M gentan konn sa pa pou 100 rezon m te siye bouch mwen nan rido a. A m pwopoze w non men. Manman lavi m, tanpri non manman lavi m, m sipliye w an gras. Poze w men, e pa pou w manje a ye? Hein? M konnen pou mwen l te ye. W ap fè sanblan. W ap fè sanblan pa gen manje. Non, w ap pale m de manbo Patricia. Men cheri, e ti trip k ap ban m ak gwo trip la menm. Grangou. Al pran manje a mwen cheri. Aprè n a pale lòt choz. E sa fè bagay sa bare nan machwè la. Cheri, mal mouton mal pou m konnen sa l ye. Mal mouton mal pou m konnen sa l ye. W a tande w ap vin di m, w ap vin pale m de manbo Patricia. Ou tande, ou t al di sa nan lari a, yo ba w kèk kalòt. Belanda, mèt kote w? Antouka, ann ale non. Non, mèt kot manje a mwen la, m ap vin pran l la. An sa gen lè w pa ka kite. M ap vin pran l la cheri. Men dezyèm chèf la. Men bèl fi a mete m chita la, l pote manje mwen lan pot mwen la. Belinda genlè wè se mwen ki fè byen avè l. Ki bagay sa? Bon, ou mete m chita la, m gen pou atann deyò a, nou tann nan tann Kounya m antre la m vin pran manje pou ou. Kounya ou t al benyen? Ou t al benyen ou dòmi ou leve? Tann dat mete m chita deyò a la non men. Kounya m antre la m vin pran manje pou ou. E si m mouri grangou sou kont ou, sa w ap di m? Yon bèl ti manje konsa menn, men ou kite m deyò a m ap sibi menn. Ok, sa k di w manje manje sa tou? A manje pa, kisa w pa manje? Ou konn bagay ou pa manje? Ey gade, Manje manje nan tout ka gen esepsyon, gen bagay m pa manje wi papa, paske m ap vin manje la pou aprann sa la, nan talè m pa manje. Di krik m pa manje. A manti. Di krik m pa manje. Manti baz ou pa ka pa manje. Gen chans ou pa di krik. Pa enchi. Fè antre la, oh oh, ou poko menm chita pou manje. Non, manman m pa t leve m konsa. Depi w wè m parèt, fò m di bouji a bonjou tou. Tande vin la, mande m si pa t manje, te mande m. Lè w fin manje ou pa sipoze bwè ji? Epi w gentan fin manje? Manman al dèyè ji a ban mwen. Gen sik, gen bagay la, epi yon bagay. Si pa gen anyen, met vide sik la nan yon bagay mwen epi m fè dlo sikre ban mwen bwè. Ou fèt antre la ou gentan ap manje. Tout fason, ou gen lè konn fè manje. Oh, ou gen sou moun. E premye fwa w ap manje la? Se sa. M prèske pa ka sipòte. Bon mezanmi sak pasel la menm li pat konsa lontan non piga e zanmi ki gatel non. Zanmi k gatel sa pa ka gen zanmi k gatel sa ni sa e pa ni lwa ni zanmi k gatel sa e nan sanl li ye. Tèt chaje bon kounya Sébastien pa konnen sil gen Dave sou li. Oh wi ok oh Sébastien wi Sébastien m pa konnen m pa konn pou Sébastien men Dave li mande Dave kite sèl. Bonsoir. Bonsoir. Maëva anfòm? Sa w gen yon tris konsa a? M gen pa anfòm maten an, sak pase? Kòman nou ye la medam? Nou anfòm wi e ou menm? Bon bon. Bon, ou pa gen nèg nan kay la, poukisa w ap fè ti manje sa yo konsa menm? Ou konnen moun avèk ti manbo ak la. E mwen m pap manje? W ap manje men pa o. Ou menm pou kont ou avèk ti manbo a. Manbo a pa chita nan kay, chak jou nan peristil. Ki ti manbo nan peristil la? Patricia. Hey, sa m di w m Bon m di w talè, epi tou, ou konnen m malad nan machwè a, ou konnen m gen mal mouton. Poukisa w fè bòy la? Kijan m fè konnen w te malad? M pa t di w sa? Ebyen ou k te di m ki manje pou m te fè? Eske m pa t di w m te gen mal mouton? E pa pandan w vin la m wè machwè w byen vlope w ap di m ou gen mal mouton? Gade, wè si w pa, se pa, si w pa ban m ti manje sa la papa, gade m jou w, m voye w anlè m pa Lè konsa e nan sou moun ou ye, ki fè ki fè w vin mare machwè w ap vin di m e mal mouton w genyen? Mal mouton m genyen cheri. Bon si w panse m manti, bò lari a wi. Tann mwen fin manje m ap ba w. Kèk sa ba w bò lari a, kounya w vlope l w ap vin di m ou gen mal mouton. On moun banm sabò, panse moun sa ap viv? On moun ou banm sabò, panse moun sa ap viv? M ap fin ak kadav moun sa wi. Ou genlè pa konn kiyès ki BM nan. E nan bouch ou fò wi. Tout lide m di m son kalòt yo ba ou. Tout lide m tout lide m di m son moun ki sa pa ba w konsa. Non mal mouton. Mal mouton? Ma wè sa. Ou sa m ap fè m pale bouch mwen koule. Kache kanpe la! Shit. Shit man. Kot kaka yo fè la, m pa fout plen tèt kaka sa yo, m ap ka tiye yo non men, tiye m anvi tiye kaka yo wi men. Fuck man. Shit. M pa twò anfòm non. Sa vle ou malad? Non. Sa k pase w? Ou pa malad ou pa anfòm? M pa konprann figi l non, sa l genyen menm? E Patricia, ou sonje de sa m t ap pale w la? M pa fin twò wè kisa non. De Sébastien. Ah ok ok ok. Ou konnen nou gen kèlke tan nou pa wè. Epi m al kote l. Lè m ale a, kounye a, nou kòmanse pale epi pandan m pral anbrase l, li wè yon kaka, ou konnen fanm mwen rete. M di l konsa se yon marengwen, men avrèdi se pa marengwen. Ou konnen m t ansanm avèk de fi. M panse w t ap ba l verite wi. Li fèt di lè marengwen t mòde w. Ou pa ka di e foumi de pye t mòde w? Nèg sa tèlman fèb wi, li tèlman bat mwen. Bat menm. Ou sonje dam, lè nou te chita sou bout mi lè m t ap pale avè w la, lè nou te kwaze an. Vwala. De, Belinda? Belinda? Ou gentan fin manje? Ah, nou fini non, m tèmine. Sa k pase menm? Oh, ou pa respekte m. Manman m wi, papa m wi, m ap respekte w la, m pa konprann ou. Ah, pou ti manje m respekte w. E pa manje m pa jwenn non cheri. E pa manje m pa jwenn non. E manman m ki pa chita pou banm pou l fè manje banm manje, m parese, m pa ka moute chodyè. Ah, ou fin manje manje a e konsa w pale avè l? Mèsi. Ebyen, e, m ap tou di w sa. M p ap janm rate yon jou san m pa vin la. Sa vle di chak jou m gen randevou avè w m vin manje nan kay sa. Ou fè ti pa nou an baton, makawoni an baton, spageti an gen baton pi rèd. Ou konprann? Ou wè kijan m ap pran swen w. Ou pa pran swen m. Kè, depi kilè m pa manje nan kay isi a? Depi kilè m pa manje la? Ebyen èske lè w rete? M pa rete la, m gen moun mwen la, m gen manbo, m gen manbo Patricia la plis m gen moun la. Ey, ou sonje m di w silans avèk bagay sa? Kòm bestie. Sonje m di w silans? Besta. Vwaye machwè w. Bon, pa bliye menm randevou a cheri, manje a trè bon e trè nice, bon, m gentan manje, kounya m ap tann ji an. Antouka, m pa ji, m pa ji jodi a. M pa sik. Pa gen sik pou fè dlo sikre tou? Non. Ou dwe m la gen dlo, gen dlo. M pa bwè dlo. Manman m di konsa lè w fin manje ou pa bwè dlo imedyatman. Non, ou pral avè l, bwè dlo. Men èske m di m pa gen dlo nan frijidè lakay mwen? Ou frè, w ap pale avè m, w ap ban m manje, w sou moun, w ap pran sa, w ap pran sa pèsonalite m wi. E manje w pa gen lakay ou? Antouka manman, mèsi anpil manje a trè bon. Non m pa bezwen dlo, pa ban m ji w ap vin ban m dlo gade m gen karaktè wi. Gade wè sa m bay karaktè, manman m fè karaktè m. Manman m di m depi w rive kay moun li ba w manje non. Manman m di depi w rive kay moun, bon si m te gentan konnen pa t gen ji m pa t ap manje. Manman m di depi w rive kay moun wè l ba w manje l pa ba w ji, ou pa bezwen manje. Wè si m te gentan konnen ou pa t ap ban m ji m pa t ap manje. Ou fin la wap mete w tou dousman, ou fin gen manje. Kou w fin manje, ou gen chans manman. Ou gen chans m gentan, non ou gen chans m gentan manje. Men si m konnen pa t gen ji la m pa t ap pran manje a non. E pwochèn fwa lè w vini, Antouka manman m pa ka pale anpil ankò machwè m ap fè m mal, m al kraze vizaj. Avèk bò machwè mouton yo, m bwè dlo pito. Antouka cheri, ti kalen, manje a trè bon, menm lè vant mwen pa plen. An vant ou pa plen tout manje sa? Yon pwochèn fwa kite plis. Ebyen lè w rete vre. Ou tande? Epi demen se menm randevou a, pa bliye menm lè a. Epi gade, m pa renmen ti bòl sa yo papa. Lè w ap fè bagay, w ap mete mayi moulen nan ti kivèt, w ap tankou bòl sa e li pou sa. Epi lè w ap met sòs pwa, vle di fò l gwosè pou ve pla. Epi sou zaboka w kite a pou kiyès? Pou ou, pa gen pen, ou pa gen pen chèche anndan w a manje avè l. Mwen te di w manje zaboka manman. Bon, m pran 2 kiyè la, bon. Ale non, ale, E pa fòt mwen non. Ale, w ap Se paske di manje a zaboka bon, m ta fè yon esè wi. Ale non, w ap vini demen si Ok, ale manman. Mèsi. Poko janm wè ti gason visye konsa non. Non sèlman li pap regle anyen pou ou, depi l vin la se mande manje sèlman. Depi l fin manje manje w gade, li kite zaboka la tout bagay gaye. Kal pa respekte moun ou bal dlo a, oh li pa bwè dlo kòmsi l te baw fè manje pou li. M pa konprann kòman ti gason sa fè nan eta sa non. Lap pete fyèl li wi. Li manje kay moun twòp. Map regrèt sa pou li cheri. Wè jan l sal tab la, wè bouch li koule. Sal tab la wi. Kounya l vin avèk yon bagay m bwè. Talè m poko janm sezi konsa non. Hey! Kounya tout moun nan lakou a gentan konnen Patricia avèk bagay sa. Sezi. Ti gason an vin la yon bagay m bwè m bwè. M sezi wi. Kounya m pral nan lave veso pou li. Pwochèn fwa lè l vin la m ap fè l lave veso pou li. M ap fè l lave. Si se pa nonm sa pitit, Sébastien tap tiyem wi. Sa w di m la? De kou non. Franchman m dekouraje. Wè a chak fwa l fè yon bagay konsa li fè m sonje Dave. Men sè m, li pa gen ni dwa pou l ap leve men sou ou. Wè mwen menm, menm si m nan kay avèk yon gason, ou ta vin jwenn mwen sou kabann ansanm avèk papa w, ou pa gen dwa leve men sou mwen. Bon, talè, kisa w jwenn nan men Sébastien ki fè toutan l ap leve men sou ou? Esplike m. Sa se yon kesyon. Jis m renmen l anpil paske nou fè anpil tan ansanm. Pou sa ou dakò pou l ap bat ou? E l fè anpil sakrifis pou mwen. Pou sa sèlman? Dayè cheri ou pa renmen tèt ou non, pou ki rezon ou rete avèk yon nèg nan lari lakay ou l ap bat ou? Kòman w santi w? Bon, e pa mwen ki ta vle sa, men m tèlman renmen Sébastien, m gen lenpresyon a chak kalòt li ban mwen, mwen damou l plis. E pwoblèm nan sa wi. Mwen sa nan ou wi, paske mwen kalòt yo mete w anfòm. Bon, men mwen toujou ap bay blag. Ou pa janm pale yon bagay ki serye non. Ebyen, bon, sa w di yo pa serye pou mwen, e pa m yo menm. Poukisa w pran yo la? Ebyen, antouka sè m, ou pa ka avèk yon moun k ap bat ou Mezanmi, pa toutan, toutan. Pou m ta avèk yon nèg l ap bat mwen maten, midi e swa, nèg sa pou t avè w? Jamè. M t ap desann nan mache a pou ou, m al achte yon dra avèk zip, leswa m tann kou dòmi m zipe w nan dra. Epi m Se pa nèg pa m nan. Antouka pa pale mal de nèg yo tande sèm paske jan n renmen nèg sa tout sa w di yo l ka rive l di l sa. Mezanmi oh wap swiv. Mwen menm m te vin la pou m te di nou sa. Se pou n te ka ban m yon konsèy wi. Ti dra legim sa yo bon. Men m ta panse lè m di l vant mwen pa plen l panse vant mwen plen vre. Men manje, men manje monchè. Mwen bon may moun la sòs pral pa fè anyen pou mwen nan kwen dòl papa. Sa, m pa fè manje anpil konsa non. M pa t konsa. Sa pa bon non. Oh! Dep! Oh! Dep! Ka nou kaka mesye a, men fout Dep jete ti manje m non, men non sou men. Fout mwen pa men ple men Dep jete ti manje m non men. Yo! Hey! Yo, non, non. Pa kapab, m te. Hey, ki nèg sa menn? A pa di chèf menn? Hey, se dezyèm chèf. Bòs la wi menn. Yo! Nou pèdi l menn. Wi menn, wi, wi. Nou pèdi misye, bòs nou pèdi misye. Hey, ki sa k ap di yo verite menn? Ah, yo menn, sa ap di la, se, ah, a vle di tout sa m t ap di yo te pran yo pou blag.